Kesnel Dorlean sèlman, men madanm ni an tou ka wè gon depresyon. Tifi a te deja pa t on bèl tifi deja, li te Brezil, li t ap byen manje, li t ap byen viv, bèl machin, mari l ap fè l sipriz. Mwen wè l vin parèt la Amerika, m ap gade Widoo, Widoo menm bon, te deja sanble on ti sèvant deja, bon, Widoo vin pa bon menm kounya. Menm tou mouda m, lè m sot kaka gen pi bon sant ke shop Carole lan. Ke kote Carole ap vann. E pa menm shop menm, paske si m di shop mezanmi sa e gran fanm. Ke ti bwat fatra m wè kote yo mete l lan l ap vann nan. Anpil moun santi yo vrèman tris de sa k pase Kesnel Dorlean. Èske Kesnel Dorlean depòte? Si w te o Brezil menm jan avèk Kesnel Dorlean, ou te jwenn opòtinite pou t ale Ozetazini, èske ou pa ta prale? Èske se yon grav erè Kesnel Dorlean rive komèt? Poukisa Carole antre nan 5 mèt 50 mesye a konsa? Madam mesye n ap mande w chita, nou pral kapab fè w konnen kisa k pase. Nan sekans videyo a, nou sèlman fè w tande Carole e fè w tande repons Kiki rive bay Carole. Si w fenk tonbe sou chanèl la, n ap enfòme w sou laktyalite dans le monde. N ap mande w silvouplè ankouraje travay la. Yon fason pandan w ap abòne avèk paj la, si w poko fè sa, aktive klòch notifikasyon an mete l sou tout pou w pa rate okenn videyo. Kite yon like anba videyo sa, pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l, e opinyon w nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam, mesye, trè rapid, an nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo. Jan nou te anonse w sa, madam, mesye, anpil moun santi yo vrèman tris pou Kesnel Dorlean akoz de sa k rive la. Sitou pa fason li konn enfòme kominote ayisyèn nan. Kesnel Dorlean gen plis pase 123 mil moun k ap swiv li sou YouTube. E li gen plis pase 1 milyon 200 mil moun k ap swiv li sou Facebook. E nou kapab di w tou, li gen plizyè chanèl e plizyè paj. Sa vle di, nou pa bezwen di w otomatikman li rive poste yon videyo, nan 30 segonn konbyen views li deja fè. Kesnel Dorlean ta pral poste yon videyo, kote l te di, nèg sa w ap gade la a, se Jezi. E videyo sa ta pral rann li pi popilè ke jan l te ye oparavan an. E Kesnel Dorlean, fason l prezante ribrik pa l yo, ou pa ka pa anvi tande l. Kesnel Dorlean te twouve l nan peyi Brezil. Selon enfòmasyon, li te rive pase pa Meksik e antre Etazini. E se la, anpil moun ap mande èske yo depòte Kesnel Dorlean. E madam mesye, gen yon dam ki rele Carole. E dam sa ou tande la, li rive nan 5 mèt 50. E lè n pale de 5 mèt 50, sa vle di vi prive madanm Kesnel Dorlean. E koze dam sa rive di, se bagay ki pa vrèman konsène l, men l rantre. E madam mesye, gen yon lòt dam ki rele Kiki, li rive pran defans Kesnel Dorlean. E koze dam sa rive di madam mesye, a, gen koze. Gen moun lè y ap pale, yo pa mete dlo nan bouch yo. Sa y ap di a, yo pa pase ni pa kat chemen, y ap di l. E madam mesye, trè rapid, an nou kapab al tande kisa Carole di madanm Kesnel Dorlean e ki repons Kiki rive bay Carole. N ap retounen. Kesnel Dorlean sèlman, men madanm ni an tou ka wè gon depresyon. Tifi a te deja pa t on bèl tifi deja, li te Brezil, li t ap byen manje, li t ap byen viv, bèl machin, mari l ap fè l sipriz. Mwen wè l vin parèt la Amerika, m ap gade Widoo, Widoo menm bon, te deja sanble yon ti sèvant deja, bon, Widoo vin pa bon menm kounya. Pase Widoo pa yon bèl fanm pase sa, e paske e ti fanm mizè Kesnel li ye ki fè Kesnel ansanm avèk li. So, lè m ap gade Widoo k mare tèt li, ki ap fè yon ti live la, k ap fè yon ti manje, ki mare ti tèt li konsa, ou tou deja wè se yon moun ki gen yon depresyon Amerika k ap bat bouda l. So, lè nou byen chita nan yon peyi, nou deja byen travay. Depi se pa Ayiti w ye, a ti fanm mizè Kesnel li ye ki fè Kesnel ansanm avèk li. So, lè m ap gade Widoo k mare tèt li, ki ap fè yon ti live la, k ap fè yon ti manje, ki mare ti tèt li konsa, ou tou deja wè se yon moun ki gen yon depresyon Amerika k ap bat bouda l. So, lè nou byen chita nan yon peyi, nou deja byen travay. Depi se. Menm tou mouda m, lè m sot kaka gen pi bon sant ke shop Carole lan. Ke kote Carole ap vann. E pa menm shop menm, paske si m di shop mezanmi sa e bagay gran fanm. Ke ti bwat fatra m wè kote yo mete l lan l ap vann nan. L ap veye madan Kesnel Dorlean ki pi byen pase l. Kesnel Dorlean ki fè le tour du monde. Pandansetan fi America la pitit menm Sendomeng li pa konn. Depi lè l kite Ayiti li pa janm vwayaje. Men afè nou pran pou n ap veye afè moun. Ou konn maladi mesye a? Ou konn se pa dayèt doktè voye mesye a al fè? Oubyen ou konn se pa dayèt mesye a vle fè li menm? Madanm li vle fè dayèt tou? Nou konn fon mesye a? Pou n ap di mesye a tonbe nan fatra, mesye a tonbe nan 10, on pakèt bann moun ap di oh Kesnel tonbe nan kaka, Kesnel tonbe nan fè pwomosyon pou TikTok, Kesnel tonbe nan dis, Kesnel tonbe nan dat, Kesnel tonbe bò lòt bò, Kesnel sesi, Kesnel sela, Kesnel dis. Pa gen youn ki pale de byen de mesye a. Sorry. Pa gen moun ki ka di konsa ok you know what fò nou sispann pale de mesye a paske nou pa konn kisa pral. Nou tout n ap radote de mesye a. Nou konn mesye a. Gade kòman nasyon ayisyen sa a manje kaka se yo menm. Gade kòman laplipa ayisyen se kalanbè yo manje a bèk yo. Gade kòman laplipa ayisyen se malpwòpwete yo manje a bèk yo. Vwala madam mesye, jan w sot tande l la, ebyen se konsa Carole li menm li te pale, e se konsa egalman Kiki rive bay repons a Carole. Men èske Kesnel Dorlean merite sa? Poukisa li oblije pale konsa? Èske pa ka gen yon moun ki twouve l yon kote, li santi l mal alèz kote a, li oblije al yon lòt kote? Paske youn nan bagay ki genyen, ou menm, ou ka wè yon moun nan yon pozisyon, ou ka di a, nan pozisyon moun sa ye la a, li vrèman alèz. M ta renmen nan pozisyon sa tou. Sepandan, Nan pozisyon moun nan twouve l la, li ta vle soti kote l ye a. Li ta vle mete l nan yon lòt pozisyon kote l ap santi l vrèman alèz. Paske pafwa sa w ap gade a, se pa li. Kesnel Dorlean se yon nèg ki vrèman chaman. Lè l ap prezante ribrik pa l yo, fason l kòmanse bagay la, li ba w yon sispens kote w pa ka pa anvi tande l. Ki moun ki pa renmen tande Kesnel Dorlean? E ki moun ki ta renmen pou yo ta depòte Kesnel Dorlean? Si yo depòte l, èske w ap kontan? E poukisa ou ta vle rejwi nan lapenn yon moun? Pa bò kote pa nou, de tout fason nou espere ke tout bagay kapab ale byen pou Kesnel Dorlean. N ap mande w rete konekte avèk nou. N ap retounen pou n kapab vin enfòme w de ki sa k pase.